Ou menm k ap viv Chili, Brezil, ki gen lide antre Meksik pou antre Etazini, videyo sa enpòtan pou ou. Gade jiska lafen. Anvan k nou antre nan moman penmba a, nan enfòmasyon an, n ap antre nan Chili. Egzakteman. Nou salye tout fan Roobens Official TV yo, tout zanmi nou, konpatriyòt nou k ap viv Chili. Mesye, m voye gwo kout chapo ba pou nou. Paske mwen renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. Ayiti, nou deja konnen se bandi, kidnapin avèk referandòm nan moman sa a k ap taye chèlbè l. Chili, maladi kowonaviris la toujou ap vale tèren paske nou deja konnen Chili fè fredi. Zanmi m, kòlèg mwen, konpatriyòt mwen yo, antre dirèkteman nan peyi Lèzetazini Damerik. Zanmi m, videyo sa enpòtan pou ou, gade l jiska lafen. Ebyen, zanmi m, aktyalite k ap fè raj nan moman an la a, nan Etazini Damerik, se Donald Trump ki gen yon otèl ki ka resevwa 100 dizèn moun pa jou, kèlke dizèn moun pa jou, misye mete otèl la alavant, fè konnen l ap vann li. Nou pa konn kòman, poukisa, pa ki, pouki. Ebyen, n ap vin ak detay la pou ou nan yon lòt videyo. Men jodi a nou vin pale de moun Chili, moun Brezil ki gen lide pran wout la. Fan Roobens Official TV ki gen lide antre Lèzetazini Damerik, pou pran wout la pou antre Lèzetazini Damerik. Ebyen, ki favorab pou ou, men dat ki pi favorab pou ou, paske gon mesaj ki pa tèlman pwopaje, paske Joe Biden te bay yon kantite efektif moun ki ka antre Lèzetazini Damerik pou ane a. Ebyen, ou menm k ap viv Chili, Brezil, enpòtan pou ou, ou sipoze antre Lèzetazini, ou sipoze kòmanse fè demach yo avan desanm rive. Paske apati de desanm, moun p ap ka antre ankò. Dakò? Mwen m prese, m vin di w sa, paske mwen gentan jwenn enfòmasyon an. Mwen kouri vin di w sa, apati de desanm, moun p ap ka antre Lèzetazini Damerik ankò. Degaje w zanmi m, ou menm Chili, Brezil ki te gen lide pran wout la, fè s pi vit ke posib. Pou n pa di nou pa t konnen, paske Roobens Official TV toujou chache enfòmasyon pou ou. Enben, zanmi m, mwen p ap rete anpil non, se enfòmasyon m te pote ba w.